Ki mesaj sa yo k ap monte konsa? Hein? Sa w ap gad la? M pa sipoze gade? Pa w la nan men m, gad pa w la. Wi, mwen k achte l, m gen tout dwa m pou m gade. W ap fè kaka, pa vre? Ok, ou k achte l, ou gen dwa pran l ladan l? Nan bagay sou moun ou sa a. Gad sa k nan men m epi gad yon telefòn m achte ba ou, m pa ka gad ladan l. E alò, papa? E alò, Mary? M ap achte iPhone ba ou epi tou. Ou cho de iPhone 11. M pa di w anyen. Kòmante e, pa konn atè m jwenn kòb mwen menm. Oh oh! E pa manzè se yon rat li ye menm? Avan yè menm, e pa bò l jere vye kraze a menm? Talè, talè, gon bagay m poko ka konprann la. Ok! Kounye a, kiyès ki pou Steve la? Non, si m pa ba l yon leson, l ap kontinye fè sa. Fò n fout misye, fò n fout manzè leson kanmenm. E ou mache a tout bagay wi. M gen tout bagay. Bon, m gen yon, ou bliye si m gen orè l? Orè a, ou mache avè l. A, m gen orè a, oh. Nou gen orè a nan bouda l tèt dwat. Non, non, talè, m pa ka kouri al konsa monchè. Yo, manzè tèlman pa bon menm. Non, m pa pran sa nan men l non, apa. Bon, dènyèman la, a pa avè w l t ap fonksyone menm. Avè m li t ap fonksyone menm. Kyèt, ou t ap plenyen pou bagay sa. Ou te mal ba w bat chat menm. Kòman? Se pa sa w t ap eksplike m nan? Non, fò m al fè l esplikasyon. Si m pa fè sa, l ap kontinye fè sa li menm. Eben, ann al nan bouda l non. Non, fò n ale, m p ap bon. Talè, oh oh! Hey! Alò menm, sa mwen la? Sa gen? Talè, talè, e patizan, ban m di w bagay. Pawòl pa, malgre pawòl pa pou ou se vre. Malgre sa pa mele w se vre, men gen de bagay ou sipoze konnen yo. Yo di w pa la manzè tande menm. Kòman manzè a mesye? Hey! Alò, menm ou menm ou ka trete madanm mwen manzè. Talè, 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 bon m di w bagay. Tankou ou menm, e konsa w ye menm. E mwen se moute w moute. Non talè, bon m di w bagay. Patizan, patizan, bon m di w bagay. Ou sipoze konn sa tou. Tankou menm, m sispèk e mòn sanwont ou moute. Mòn sanwont manzè moute menm. Gad figi l menm. Sa sa yo gen la? Sa sa yo gen la? Bon m di w bagay, tankou la, sa w fè la lendi a? Men, ba, kite l. Ou rekonèt yo? Sa w fè la lendi a? Avè w m ap pale wi. Gade, men l ap gade. Oh, ey, ou mache ak tout bagay kore. Tout bagay. Talè, talè, talè. Bon m di w bagay patizan. Fò m montre w sa, paske li ka fè w sa tou. E pa mwen k ap montre w tann non. Bon m di w bagay. Wè, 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 limena sa, se yon limena m avè l. M avè l depi byen lontan. Wè sa m di w la, sa vle di m kraze lè m vle. Ou avè nou, ou bile met nou an. Ou avè m tou. Patizan, bon m montre w bagay. Si w konn se manti, gade byen pou w wè. Gade byen pou w wè. Wè la pa gen manti nan sa. Gade pou w wè. Wè sa, tèlman m avè l lontan, sa se wè lè m kraze. Donk wè lè lendi, lè lendi. Kraze a, sa gen pou. Wè lè lendi, lè lendi li konn bay bak chat. Pa gen pwoblèm. Lè madi, lè madi li konn bay pran kabann. Pa gen pwoblèm. Gade, byen gade tout sa yo pou wè. Gade pou wè. Epi lè l rive lè dimanch, lè dimanch nou fè revizyon. Sa vle di tout sa n te fè pandan semèn nan nèt. Epi tou li menm, lendi an sa w konnen l fè? Lendi an li bon mwen, li bon m pran kabann. Ebyen ann ale non, m p ap kite w non paske lendi an ou pa t bon m bak chat la byen, ann ale. Wi, lendi ou pa t bon m bak, ou genlè pa wè. Ebyen m p ap kite w non, w ap oblije ann ale wi, m p ap kite w. W ap oblije ann ale wi.